Akaki! Toutan! Monchè, m kontan w pase wè m la jodi a. Ah monchè, m pa ka pa pase wè w monchè. Kite yon televizyon k bon konsa. Mezanmi! Ah bon? Yes! Ay! Non, ou genlè renmen fim wi. Anpil, anpil. Monchè, Akaki, m pap ba w manti, monchè, m vin la depi talè a, m poko pran anyen non, m pral wè si m a jwenn yon ti diri blan m te kite depi avan yè la. Vant mwen plen. Piga e fim nan ki fè w pap bezwen manje a non. Toutan m di w non, vant mwen plen pi rèd kon kamyon la papa. Se nenpòt kiyè m pran la, l eklate boum! Kisa? Ou mèt degaje w. Wap manje pou kò m. Ou mèt degaje w papa. Men pa gen pwoblèm non, m pral wè si m a degaje m la. Ah ou mèt degaje w. On vye diri blan nèg la genyen la vin ofri m. Misye wè figi m pa sanble a diri blan non. Woy. Se, misye di m li pa bezwen anyen menm. Vant li prèske pete. Tèlman l manje. Manje l ap di w konsa fò l te gen sòs. Manje pa bezwen sòs frè m. E manje pou pa mouri nan lavi sa. Woy. Oy oy oy! Alo? Alo? Cheri, kòman w ye? Kòman jounen an te ye? Cheri, ou fin sot travay deja? Ou konnen mwen menm mwen poko tèmine nan travay. Mwen te achte yon babikyou kite pou ou. Babekyou? Kòman w pase? An w achte yon babekyou kite pou mwen? Oh, mèsi cheri. Ti diri blan an m t ap pran la. Li anba fou an. An ok, ok. Pa gen pwoblèm. Anben mèsi anpil wi dou. Ebyen dakò. Dakò mon amour chéri. Toutan. Monchè, m tou ba ou fou paske ou te, bon. Kòm ou te di m vant ou prèske pete si w ta pran yon lòt dènye kiyè, bon. M tou ba ou fou. Pa gen pwoblèm non frè. Paske jodi a ou te gentan plen vant ou lakay ou. M pa renmen manje pou kò m non mwen. Kèt mesye. Nan fè frekansite mesye. Gad yon babekyou m pèdi. Misye te fòse m anpil. Poukisa l pa t di m ankò mesye? M ta di l m ap pran ti kal.